Depi semèn dènyè, donk, anplwaye DH kanpe nan tout aktivite, paske aprè nominasyon ki soti ke mesye Présumé kòm direktè EDH. Nou menm, jiska prezan, nou pa ka di mesye Présumé direktè EDH, paske syèj sosyal EDH se la l ye. Lè yon direktè ranplase l, yon direktè k prale, se la l vini, se la l pran envestiti li, epi li vin travay avèk tout konsèy de direksyon l, avèk sendika a e anplwaye yo pou avansman enstitisyon an e pou bay popilasyon an sèvis. Jiska prezan nou tande e mesye Présumé yo fè enstalasyon l nan travo piblik, pou nou se yon prezantasyon e ki fèt a laprès, paske nou menm, m kwè ke enstalasyon lè l fèt, gen e direktè a li menm li gen de mo pou l di avèk konsèy de direksyon an, li di l avèk anplwaye yo tou ki fè kè yo kontan, lè sa a pou yo al travay. Jiska prezan si w ap gade l, enstitisyon an paralize depi isi e tout vil de pwovens yo. Tout jodi a, yo fèmen pòt yo. E operasyon an se yon operasyon pòt fèmen sou Présumé, paske anplwaye EDH di yo p ap kolabore avèk mesye ki rele Présumé a. Jodi a vandredi 17 jiyè 2020, sou konbyen jounen mobilizasyon nou ye? Bon, e nou kòmanse mobilize depi jedi dènyè. Donk pou rive jodi a, anplwaye EDH di yo menm yo p ap chita avèk mesye Présumé. E yo pa rekonèt, e yo pa rekonèt mesye Présumé kòm direktè EDH. Kisa nou vle pou Leta fè pou nou? Gouvènman an fè pou nou? Se plizyè kesyon m ap jwenn, kiyès m ap reponn dabò? Donk, kisa nou bezwen ojis pou gouvènman an fè pou nou? Nonmen yon lòt direktè. Kisa nou bezwen? Nou menm, nou pa gen atribisyon pou nou di ki moun ki pou direktè EDH. Se gouvèneman an, atravè prezidan larepiblik la, se li menm ki toujou gen atribisyon pou nome direktè nan tèt EDH. Jiska prezan, nou pa di kiyès pou yo nome. Men la sèl choz pou pase mesye Présumé anndan peyi Dayiti, nou di nou pa vle mesye Présumé. E sou tout fòm nou pa vle. Bon, m kwè se pa, m kwè se pa gen, pa gen anyen kòmsi ki parèt twò diferan pou chak moun ki la a. Nou konnen mesye Présumé te patisipe lan CMEP kòm moun ki likide tout enstitisyon piblik yo. E si n ap tande maten an lan radyo, e l t ap pale lan Karayib, li fyè lefèt ke li deja privatize tout sa n te genyen kòm byen, tout sa n te genyen kòm enstitisyon kote jèn gason, jèn fanm ta ka fè eksperyans de travay e menm rive jwenn yon anplwa ladan yo. Misye kontan lefèt ke l likide bwat sa yo deja, e jodi a se etranje k ap vann nou sèvis. Lè w pran egzanp Natcom, misye ap pale de li. Lè w mete minit Natcom sou telefòn ou, se rete w rete w gade w wè Natcom koupe apèl la sou ou. Pandansetan w gen lajan w ke w peye, w achte yon minit wi, w achte minit kach, se pa a kredi. Li rete l koupe l, li koupe apèl la. Ou pa gen yon kote pou pote plent. Lè w pran Digicel, Digicel gen dwa rete l ba w 4 jou ou pa janm jwenn siyal, ou pa janm ka, ou pa janm ka pale. Èske sa Présumé, lè Présumé te pase Teleco, èske jodi a l konn sa kliyantèl la k ap peye Teleco a? K ap peye Natcom nan, èske l konnen sa l ap sibi? Epi pandansetan Présumé se tout moun konnen l gen 10 pousan jiska prezan l ap touche nan Natcom. Epi li privatize yo, li fè kach li avèk gouvèneman ki te an plas yo. Jodi a, sa l genyen kòm ajennda, dayè se yon nèg ki renmen fè djòb sal li ye, tout djòb sal gouvèneman yo genyen pou yo mete moun nan chomaj, pou yo pèmèt ke pitit ou pa al lekòl, pou yo fè ke ou menm madanm ou kite avè w pou kraze fwaye. Alò se Présumé yo toujou rele vin fè l. Nou di 7 fwa 7 fwa si nou p ap dakò Présumé e anplwaye yo di yo pa vle Présumé. Anplwaye DH kisa nou di?